Bonjou, bonjou. Lapè Bondye avèk nou. Non pa m se sè Monique Lafargue. Amen. Ki branche nan LTLJ maten an avèk tout pèp sove a. Nou salye tout pèp Bondye a maten an dans le précieux nom Jésus-Christ. Gloire à Dieu ki toujou gen tout pouvwa, pwisans, otorite. Nou di Bondye mèsi. Nou kouche, nou dòmi, nou leve, son gras. An nou balanse men nou maten an siy de rekonesans pou nou salye le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki toujou gen tout pouvwa, pwisans, otorite maten an. Gloire à Dieu. Lè w balanse men w, pa balanse l pou tèt ou sèlman. Ou balanse l pou tout fanmi w, pitit ou, pitit pitit ou, mari w, madanm ou. Amen, gloire à Dieu. Frè, sè dans la foi, sila yo ki malad, ki gen dlo lan zye, balanse men w pou fanm ansent yo, pou sila yo ki nan prizon yo. Gloire à Dieu. Genyen ki inosan, balanse men w devan twòn nan. Menm sa Seyè a te konn kraze pòt e prizon, li te konn met sèvitè l yo deyò a. Dye kapab fè l ankò e ankò. Balanse men w. Gloire à Dieu. Balanse men w pou sila yo ki gon aparèy k ap respire pou yo. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou salye tout pèp Bondye a maten an, e tout sila yo ki prezan nan prezans Bondye, e lòt yo nou konnen yo nan prezans Bondye, Seyè ap vizite yo, paske yo gen difikilte pou yo rantre sou rezo a, men Bondye an kontwòl. Amen, gloire à Dieu, nan bon plas ou dans la présence de Dieu, dispoze w nan prezans Bondye, pandan m pral chante le numéro 90 kreyòl, chant d'espérance, kite lemonn byen lwen ou. Amen, gloire à Dieu, rete nan prezans Sentespri, menm lè w pa ka louvri bouch ou pou w ap chante avè m pou nou pa fè twòp konfizyon, men rete nan prezans lan, adore, kadanse, chante nan kè w, nan ou menm, nan lespri w, nan nanm ou, gloire à Dieu. Kite lemonn byen lwen ou, vini, vini avèk nou, n ap fè yon nouvo pa chak jou. N ap fè yon nouvo pa chak jou pou Siyon patri nou, pou Siyon patri nou. N ap fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi Sovè nou kretyen. Ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Nan syèl la, bèl mizik la, avèk bèl kantik yo tou, k ape kondwi lame syèl la, k ape kondwi lame syèl la, va rejwi n tou yon jou. Gloire à Dieu, va rejwi n tou yon jou. An nou fè wout la, an fè wout la pou si, gloire à Dieu, bèl Siyon, peyi Sovè nou kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Amen. Pou ranpòte laviktwa, se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou resevwa, chak sòlda gen pou resevwa laglwa lè li fin soufri. Alelouya, laglwa lè li fin soufri. Gloire à Dieu. Ann fè wout la pou Siyon, bèl Siyon, peyi Sovè nou kretyen. Ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Gloire à Dieu. Jezikri Redanmtè a, enstale sou gran twòn li. Lapè renye nan tout syèl la, lapè renye nan tout syèl la, ak kouwòn sou tèt li, se vre, ak kouwòn sou tèt li. An nou fè wout la ansanm, ann fè wout la pou Siyon, o bèl Siyon, peyi Sovè nou kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Gloire à Dieu. Kontinye balanse men w. An nou fè wout la. M pa ka ale kite w, ou pa ka ale kite m. An nou mete nou ansanm nan prezans Bondye. An nou mete ansanm pou nou sèvi Bondye, pou nou fikse zye nou sou Bondye. Paske Seyè a avèk kouwòn, li kouwone. L ap prepare l pou l vin chèche nou, pou l vin chèche legliz. An nou rete nan travay Bondye. An nou rete nan prezans Seyè a. An nou sèvi Bondye ak krent respè. An nou ba tèt nou disiplin. Amen, glwa a Dye, pou nou al renye avèk Papa nou. Glwa a Dye. Dieu trois fois saint, bon bèje fidèl, bon bèje reyèl. O wi, bon bèje ki gen tout pouvwa, pwisans, otorite. Nou santi nou kontan maten an, nou nan prezans ou. Se lè yon moun ankouraje nou, Bondye, vin nan prezans ou, vin lakay nou. Nou santi espesyalman pou mwen, Bondye, se lè m nan prezans ou sèlman m santi m plis kontan pou tout lavi m, pou kote w soti avè m, Seyè. Maten an, m mande w padon pou fot mwen, peche m, inikite m, dezobeyisans mwen, peche pèp la, peche chak fanmi LTLJ maten an, Bondye, kèlkeswa kote yo retwouve yo, o Seyè, lave yo antre nan kè yo, lespri yo, pirifye yo, netwaye yo, ba yo disiplin nan vi yo pou yo sèvi w, Bondye, paske w se yon Bondye ki gen lòd, disiplin. Tout moun ki ba tèt li disiplin, l ap manje grenn je w, l ap manje tout bon manje, tout bon fwi ou gen lakay nou. Ede nou, nou konnen nou menm sèlman p ap kapab, Bondye, men kenbe men nou. Si se nou kenbe men w nan moman pwoblèm yo, nou va lage l. Men si w kenbe men nou, glwa a Dye, n ap rive jiskobou, menm jan yo ta chante jiskobou. Je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Alelouya, asiste nou avèk nou maten an. Seyè, n leve sèvant ou, santinèl ou, Seyè, ki pral pran pawòl, anime li, ba manmi pou nou plis sante robis, ba plis lanmou, plis fòs pou l ka kanpe djanm, yon sèvant ki fou pou ou, Seyè, ki renmen w ak tout fanmi l, Seyè, avèk li, ensi ke pastè nou, pastè Mezak, madanm li, pitit li, avèk sèvitè sa a, Jezi, frè Marion, Bondye, sèvitè w, kontinye touche li, kontinye fè dè operasyon zeklè kou landòmi pou li, sèvant ou sè Mari, Bondye, sè Bèna, tout pèp LTSJ a, sè Milding, nou tout ki la, Seyè, lòt yo pa ka moute, Jezi, anime yo, Seyè, touche yo, fè yon travay nan lavi yo pou nou, o non de Jezi. Nou pa priye an kalite ke nou bon, sa avèk padon peche nou, n adrese w rekèt sa nan non Pitit ou Jezi, ki vi, ki o syèk dè syèk. Nou salye tout pèp Bondye a maten an, tout moun ki la avèk nou, nou kontan nou retwouve nou pou nou kontinye priye youn pou lòt. Nou salye, nou salye e pastè nou, pastè Mezak, nou salye Manmi Love e nou sede Manmi mikwo a pou la glwa de Dye. Manmi Love, Bondye beni w, nou salye w ak tout fanmi w nan non Jezi. Kòman w ye, kòman fanmi yo ye? Amen, alelouya, glwa. Amen, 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 amen. Nou salye w tou, Sè Amen, glwa a Dye. Amen, alelouya. Amen. Alelouya, nou beni non Senyè a. Nou salye tou nou tout nan non Jezi. Amen, amen. Glwa a Dye, nou di Bondye mèsi ankò maten an paske nou pa gen anyen, nou pa dwe Bondye anyen non, sèl glwa nou dwe l wi. E sa fè nou pa dwe chich pou nou bay Bondye glwa, pa fè move jan ak glwa Bondye, lè pou bay glwa, bay glwa, bay glwa, bay glwa, glwa a Dye, mèsi Senyè, paske Bondye nou an li fidèl, li fidèl. Nou di Bondye mèsi maten ankò pou nou kontinye lapriyè pou yonn pou lòt. Nou pa bliye, nou di pou sa ki malad yo, sa ki nan prizon yo, moun ki gen move dosye sou tèt yo nan prizon, ou pa konnen, gen moun ki konn gen dosye e pèn de mò wi, enpi Bondye mete yo deyò. Sa vle di lè w priye, gen malad ki ou konn priye pou yo ki rive nan dènye ka, ki konn rive nan dènye ka, ou pa tande moun rive nan mòg, gen moun rive nan simityè, yo fin mete anba tè, yo tounen bak. Bondye ka fè tout bagay, sa fè nou pa pè lage chay sou do Bondye, do Bondye laj. Alelouya. Pa lapriyè, paske se lapriyè n ap lapriyè. Nou di nan istwa e nou ye la, nan istwa Estè ak Madoche, e nou ye la, kote nou te rive, nou te di ke kote pèp jwif la ak tout ak Madoche te lage kò yo nan lapriyè, dezole, mete rad sak sou yo, e vide, kouche nan sann dife, fè jèn, lapriyè. Moun sa yo ap lapriyè, paske yo pa konnen kisa pou yo fè. A ki kriye, a ki ale, yo pa konnen non ki kote yo pral, ak kòman y ap fè, men yo konnen yo gon Bondye pou yo rele, yo rele Bondye a. Se sa Madoche t ap fè, rele Bondye. Estè menm, e kounye a, li, Aman te, Madoche, sètadi te voye komisyon ba li a, li di, li di ke nan chapit 4 la nou te ye, nou di, li di, pa konprann, pa konprann, si y ap touye, si y ap touye Jwif w ap rete non. Non, w ap chape. ti, ou pa konnen pou ki rezon jodi a ou se rèn, rèn sa a, se pa rèn pou tèt ou pou chita sèlman ak fanmi ou non, se rèn pou tout pèp jwif la w ye jodi a. Enben, ou pa ka fèmen bouch ou nan sa. Enben, sa Estè te fè, Estè di, enben, si se konsa bagay la ye, mwen an danje, fanmi mwen an danje tou. Mwen menm, m ap al kot a Bondye, m gen Bondye. O, lè w simen plant nan timoun ou, nan fanmi ou, simen, pa pè simen non, simen plant. Ou pa konnen yon jou l ap pouse. Plant byen w ap simen nan timoun nan, menm si w wè timoun nan te gaye, simen bon plant. Bondye ap fè travay li. Kounyela, Estè di Madoche, e ay fè 3 jou jèn. Ou menm ak pèp jwif la, mwen menm bò kote pa m, m ap fè 3 jou jèn tou avèk moun ki bò kote m, m ava ale kote wa a. Si pou m mouri, m a mouri. Men m a prale kanmenm kote wa, paske ou konnen lalwa te defann bagay sa, moun pa ka fè l. Men lalwa, nou di, lalwa lòm pase ak lalwa Bondye pa menm bagay non. Sa fè, nan chapit 5 lan, kisa Estè fè? Estè ale lapriyè aprè 3 jou jèn nan, kounye a yo fin fè li, epi kounye a, sou twazyèm jou a, e nan chapit 5, Estè mete rad larenn sou li, l ale kote wa a. O, alelouya, lè moun ap lapriyè, sèlman mete konfyans ou nan Bondye, fidèl ak Bondye. Fidelite Madoche, hein, nou di Madoche te fidèl ak Bondye, Madoche sove lavi wa, pandan w ap ou fidèl ak Bondye, fò w fè bon bagay pou lòt moun. Bondye menm li menm, l ap wè w nan avantaj li wi. Pa vre? Ou nan avantaj Bondye. Ou fidèl ak Bondye. Ou fidèl ak lòt moun. Enben, rès yo pa nan men w non. Men sa k rive, kounye a, Madoche li menm, li te tonbe nan lapriyè. Pa vre? Paske li te gen lafwa, li te fidèl ak Bondye. E li te gentan plante bon plant nan Estè. Estè ale nan lapriyè. Kounye a, men Estè kounye a ki ale lakay wa a. Lè Estè di konsa, paske li fin lapriyè, li fin voye Bondye anvan nan lakou a, li lakay wa, nan kè a wa, epi kounye a li menm, l ap prale, l ap suiv Bondye pou l ale lakay wa a. Ala bèl bagay lè w ap lapriyè, se konsa Bondye fè pou nou. Se nou ki pa konprann wi. Kote nou pa ka kanpe a, Bondye pase nou devan, li pran dèyè, nou mèt suiv li. Li kenbe men nou ankò wi. Li kenbe nou, epi n ap suiv li. Li bare lènmi an, tout zam pou nou ta pran, li pran yo pou nou. Kounye a, men Estè kounye a ki gentan nan lakou wa a. E nou konnen lalwa te defann moun, li te gen yon mwa lè li pa t wa pa voye rele li. Pa bliye, li te gen yon mwa wa pa t voye rele li. E si wa pa voye rele, li pa ka ale. Men avèk lapriyè, avèk lafidelite devan Bondye, l ale. Sa Bondye fè? Bondye pare kou a wi. Gade, Bondye ap pare kou a yo wi. Tout kou yo, remèt yo bay Bondye. Bondye ap pare yo wi. Oh, glwa a Dye. Epi kounye a, men sa Bondye ka fè. Wa, kan wa voye je l, li wè Estè ap vini, li lonje baton an, li lonje baton an. Lè l lonje baton an, Estè lonje men l, li touche pwent baton an. Alelouya, wi, nou touche pwent baton an, wi. Sa vle di, Jezikri mouri pou nou. Nou pa gen, e pa, moun pa mete lavi w sou kont a moun pou konnen moun ka touye w. Pa mete lavi w sou kont a moun, moun pa ka touye w. Paske sa k fè sa, Jezikri, Jezikri gentan fè travay la pou nou. Pwent baton an reprezante Jezikri ki gentan lonje lanmou l ban nou, nou plonge ak Jezikri. Jezikri pa ka mouri, nou pa ka mouri tou. Maladi a pa ka touye w, pwoblèm nan pa ka touye w, pèsekisyon an pa ka touye w. Pou ki rezon? Jezikri fin fè travay la deja. Se pa ou k ap pran kout zam yo k ap tire a non, Jezikri fin pran w, Jezikri ap bloke w, Jezikri ki pare kou a. Alelouya! Nou jwenn nan Ezayi 31 vèsè 4, vèsè 5. Paske li di, menm si w wè yon gwo lyon ak yon ti lyon fin pran yon bèt, pa gen moun ki ka manyen l la non, paske li nan men Jezikri se lyon de la tribi de Jida. Nou nan men Jezikri. Li di, menm jan zwazo a, bèt zèl la kouche sou pitit li pou pwoteje l, se konsa Bondye tou, l ap desann pou l pwoteje nou. Nou anba zèl li, l ap pwoteje nou, l ap defann nou, l ap sove nou, l ap defann kòz nou. Kòz ou wè w pa ka defann nan, remèt li bay Bondye, remèt li bay Jezikri, remèt li bay Sentespri, l ap defann kòz la. Alelouya, gloire à Dieu, alelouya, gloire à Dieu. Kòz ou pa kapab fè anyen an, kòz leta pa ka fè anyen pou ou a, kòz doktè pa ka fè anyen pou ou a, remèt kòz la bay Papa Bondye. Kounye a, wa kontan, Estè lonje men manyen pwent baton li rantre. Kounye a, wa di, Mezanmi, rèn mwen, m kontan wè w. Kisa w ta vle m fè pou ou? Kisa w ta vle m mande m? Ou bon ou pap deplase pou granmesi. Ou mèt ta mande m mwatye nan wayòm nan, m ap ba w li. Oh! Kounye a, Estè rete kè kontan. Sa k fè sa? Lapriyè se yon fèm asirans. Si nou priye ak lafwa, met lafwa, met lafwa w. Lapriyè se yon fèm asirans. Si nou priye ak lafwa, anyen, anyen pa enposib. Alelouya, glwa a Dye. Alelouya. Anyen. Nou priye ak lafwa. Alelouya. Estè, kounye a, ap pale ak wa, wa di Estè, e sa w vle a, sa w mande m, sa w vle, li di wa, Mon wa, si sa fè w plezi vre, m ap fè yon ti fèt aswè a pou avèk Aman, envite sèlman ou Aman avèk ou menm. O, wa di, a vos zòd ma rèn. Voye chèche Aman, fè vit. Genlè wa a t ap rale, si li te kapab, li t ap rale solèy la pi kouche pi vit, pi rive pi vit lakay rèn nan. Sa k fè sa? Lapriyè, fidelite Bondye mele ak fidelite Madoche avèk Estè, met ak tout pèp jwif la k ap lage yo nan lapriyè, men sa Bondye ka fè wi. Kounye a, larèn nan kounye a, yo deja lakay lakay Estè avèk Madoche, avèk Aman, sètadi, kounye a, yo fin divèti yo. Wa mande, wa, se wa k oblije mande rèn nan, di m non, di m non, di m non. Li di, enben, m pa gen lòt ankò non, demen si Dye ve m ap fè yonn ankò wi. On fèt ankò, pou avèk Aman. Kounye a, Aman, Aman kounye a, oo, Aman kounye a, wa pa kouzen l, prezidan pa bòpè l. Tèlman Aman kontan, li wè fèt ap fèt, ki moun ki la? Se sèl li menm. Se sèl li menm. Kounye a la, li tonbe, kounye a lè li sot nan fèt li, nan fèt la, pou l ay rakonte moun yo. Ou pa konnen, ou pa wè. Men kounye a, men demen si Dye vle ankò. Kounye a la, ou konn kote m soti? Zanmi m yo, fanmi mwen yo, kote m soti? nan fèt la ka larèn. Sèl mwen wi avèk wa ki te envite. Oh, bravo, bravo, bravo! Sèl, oh, enben, konnya li pa pou fè la. Ou wè vye Madoche sa, degaje w touye l tande. Konn chache yon bwa de 75 pye de wotè, yon bout kwa 75 pye de wotè pou pann sa, pou sa soti devan je w, paske lè w wè l kè w plen. Hein, atansyon! Ay, kè a Satan plen pou ou, men kè a Bondye pa plen pou ou. Ah, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Konnya, men konnya, yo ale nan fèt la. Men travay, wi, zanmi yo avèk madanm li di pou li prepare pou Madoche. Paske konnya la, anvan y ale lakay rèn, anvan y ale lakay rèn nan, touye Madoche pou, paske Madoche p ap bese devan, pa bese devan, pa kite anyen fè w pèdi lakominyon avèk Bondye. Alelouya. Oh, se la ou touye, se la sali w ye, se la tout madanm ou, pitit ou, mari ou, fanmi ou, zanmi w ap priye pou yo, youn pou lòt la, legliz Bondye w ap priye a, se pa pou granmesi. Alelouya. Pa pèdi kominyon. Ou mèt wè bagay la rèd, pa pèdi kominyon w, pa pèdi fidelite w. Konnya, men konnya, larèn konnya, li, konnya li deja sou tout moun. Menm wa konnya, se an tèt anba l ap mache devan larèn, paske gen lapriyè ki fèt. N ap rantre nan lapriyè, pa bliye priye, nou te di w ke priye, pa bliye priye, kontinye priye pou frè Dolcé, paske nou bezwen frè Dolcé tou nèf. Nou pa bliye priye, nou te mete moun ki nan prizon yo, sè Monique gen yon fanmi li tou ki nan prizon, mwen te di w, li te gen yon ti gason nou ki Pitit frè mari m. Pitit, Pitit frè mari m. Wi, pitit frè mari Li an prizon kèk ti tan la, yon jèn timoun. Pa bliye non, sè Amande gen pitit li, sè Bernadette ak tout fanmi li, bèl fi li, nou tout pou gwoup la, priye pou legliz yo, n ap priye wi, lè n ap priye konsa, se pa pou granmesi tande, nou gen moun ki an danje, priye pou yo, Bondye va mete nou deyò, ke Bondye beni nou. Amèn, glwa a Dye, Bondye beni w tou manmi, Bondye beni tout pèp la, an nou priye, an nou rete lan liy Bondye, se Bondye ki ka mete nou deyò, paske l di nou priye san sès, renmen Bondye, renmen pawòl la, pratike, kite pawòl la antre nan ou menm, se pa pawòl pa manmi, se pa pawòl pa pyès moun, men se la pawòl di Dye tou pwisan, vivan, reyèl, lè w pratike pawòl Bondye, ou bay tèt ou disiplin, glwa a Dye, ebyen w ap beni tout priyè yo n ap fè yo Sovè a ap voye delivrans yo e n ap temwaye, n ap di se Letènèl ki è Dye. E nou di Bondye mèsi pou manmi l te anime ak Sentespri pawòl li. Nou mande Bondye toujou anime sèvant pitit fi w, ba l sante robis, fanmi l, tout fanmi manmi yo k malad, ki gen pwoblèm, Seyè m konnen w ap fè gras a lèd de manmi ki toujou lakay ou nan tout sikonstans li la l ap ba w glwa. Nou konnen w pa konn manje kouraj moun. Ensi ke tout pèp la ki dakò pou yo mache avèk ou Seyè. Nou pral leve, nou konn rekèt yo deja. Pa bliye sè Amante ak pitit li, pa bliye fanm ansent yo, peyi nou Ayiti, peyi etranje, lemond boulvèse, an nou pote plent yo ba Seyè a. Leve vwa w, Dye twa fwa sen, bon bèje fidèl, bon bèje reyèl, glwa a Dye, bon bèje ki toujou gen tout pouvwa, pwisans, otorite. Nou beni non w, nou egzalte w, nou louwe w, glwa a Dye. Nou p ap janm sispann kontanple mizèrikòd ou nan lavi nou maten an. Si nou la n ap viv, se gras a ou menm. Nou vivan, nou vivan ak fanmi nou. Se gras a san ou te vèse sou le bwa di kalvè e pou nou te ka gen lavi maten an. Se pa medikaman, se pa doktè, se pa relasyon renome ki fè nou la maten an, men se san w, se ou menm Seyè ki fè gras pou nou, an depi de tout malèz yo, maladi yo ki nan kò nou, Seyè, ou di w p ap kite maladi pou touye nou tonbe sou nou, nou p ap mouri n ap viv pou nou rakonte mèvèy ou, nou p ap mouri maten an n ap viv pou nou rakonte mèvèy ou Seyè, o wi, pèp ou a p ap mouri, pèp LTLJ a, Antenne de retrouvailles, L'arbre de vie, legliz nan 5 kontinan, nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte mèvèy ou, pouvwa w, grandè w, otorite w. Maten an, glwa a Dye, nou leve sèvant ou, pitit fi ou, sè Arelis, maten an, Bondye, kat pitit li yo, pitit pitit li yo, nou leve sèvant sa, ba l yon sèvant, yon sante wobis, Bondye, pou l ka toujou kanpe nan travay ou, a tout kat pitit li yo, pitit pitit li, sè li ki malad, ki pa wè nan zye a, e Miami CF, ou touche menm jan w te fè l pou Batime, menm jan w te fè l pou tout lòt yo, ou toujou gen menm Pwisans, menm pouvwa, Seyè maten an, fè l pou manmi Areliz Bondye, legliz restorasyon, ministè li, pastè Miklè, nou pote legliz restorasyon an jeneral ba ou e fè pwovizyon pou chak fanmi nan restorasyon maten an, Seyè n leve sè Tata ba ou, kontinye touche sèvant ou, sè Loulou, kontinye touche sèvant ou, la sè Bèna, kontinye touche sèvant ou, tout fanmi ki te frape pa dèy, tout moun ki an dèy, ki gen dlo nan zye, pèdi manm fanmi yo, alelouya, nou leve yo ba ou maten, kontinye seche dlo nan zye yo pou glwa non w Seyè, nou konnen ou pap kite dlo nan zye, ou pap kite maladi toutan, Seyè, wap ba nou libète o non de Jezi, 2023 sa, nap chita, nap chita, glwa a Dye, nou deklare lavi, nou deklare lasante, nou deklare lavi, glwa a Dye devan twòn ou, Twòn ou k toujou gen tout pouvwa, pwisans. Nou deklare lavi pou pèp ou a, Seyè. Nou deklare lasante. Nou pap mouri, nap viv pou nou rakonte mèvèy ou, glwa a Dye. E nou leve pastè Jise Agnès Sè Douglas nan kabare beni w Bondye. Fidèl sè Milding makomè m leve l devan w mari l pitit li. O frè Marion sèvitè la Seyè touche li, touche tout e malèz li yo Bondye. Nou konnen w konn fè operasyon pa bezwen kouto paske se ou menm ki vrè teknoloji a. Se ou ki doktè pa ekselans maten. Nou leve sèvitè w, pitit gason frè Marion ba ou k ap soufri. Bondye avèk tout doulè yo. Bondye nou konnen ou gen medi ou kon konprime. Seyè ou gen medikaman. Epi madanm ni nan men w Seyè. Touche madanm ni avèk madanm ni ba madanm ni fòs, kouraj pou l toujou la avèk mari li Bondye. Nou leve pitit frè Marion yo ba ou ki Ayiti. Nou leve travay li ba ou Seyè. Pèmèt ke moun ki ansanm avèk li yo konprann li, pou yo ede li, Seyè. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, glwa a Dye. Nou leve evanjelis sè Eveline ba ou, frè Dieufort, maten an nan kabare beni w. M leve mari m ki te òf lendi madi, ki retounen travay, e avèk sèvitè, pitit gason, pastè Frantz Lafargue, 4 timoun ke ou ba nou kenbe fwaye a, fwaye a nan men w Seyè, ou konn bezwen nou, ou konnen tout bagay n ap andire, men nou konnen ou pa gen anyen ki enposib pou ou, ou menm ki Bondye pa ekselans, ou menm latè lemond, lò dyaman pou ou Bondye, pa gen anyen ki enposib pou ou Bondye, pa lafwa nou konnen nou gen tout bagay, n ap tann jou yo, n ap tann lè segonn ou fikse pou sa Seyè, glwa a Dye, nou leve Bondye fidèl, e frè Inosan ba ou Bondye, sèvitè w, geri l, touche pye yo, madanm li sè Mezira Bondye, fanmi frè Inosan nou pote yo nan kabare beni w, glwa a Dye, touche yo, o sè Rigo, fanmi l Bondye, touche yo, Seyè yo pa ka moute sou rezo a Seyè, men m konnen Bondye, menm benediksyon n ap jwenn nan, w ap pataje l avèk yo tou Seyè, paske w son bon bagay, ou son bon bagay, ou se Bondye ki konprann nou, ou se Bondye ki renmen nou, ou se Bondye, Seyè, e ki pa janm lage pitit ou, glwa a Dye. Leve sè Filomèn ba ou, e sè Josephine, sè Josephine, sè Jenès ba ou maten an. Leve pastè nou, pastè Mezak ba ou, madanm ni pitit li, ministè sèvitè sa, avèk sèvitè sa, milti, ba l miltivitamin, Bondye ba l fòs pou l kapab, paske nou konnen, e bagay yo pa fasil, men avèk Dye nous ferons des exploits, avèk nou, avèk prezans ou ki nan lavi nou, fòs ou, ou ap kontinye ponpe enèji ou nan nou menm maten an. Nou leve Bondye, sè Dayana ba ou, Senyè, sè Emiyis nan men w Bondye a tout fanmi li Bondye, men tout manm LTLJ a, tout nan men w, depi nou di tout LTLJ a ou konn non tout moun Seyè, men 15 janvye, e yo gen Bondye, e priyè jounen pou Ayiti peyi nou, nou konnen o non de Jezi peyi nou deja restore, rekonstwi, alelouya pa gen anyen ki enposib, se ou k mèt lemonn, se ou ki gen tout kle yo nan men w maten an, mwen leve Papi Dugue ba ou, madanm ni ki malad ki fè kè ki te o e e ospitalize o Seyè toujou te konn vin fwape pòt lakay mwen Bondye pou l pote kòb pou mwen frè Dugue e Seyè e nou leve l ba ou madanm ni pitit li ki nan peyi etranje sa ki Ayiti kèlkeswa kote yo retwouve nou leve Papi Dugue ba ou o non de Jezi o non de Jezi fè wout pou li e la kote li ye Seyè fè wout pou li ak fanmi l o non de Jezi leve la grande famille antenne. de retrouvailles, ba ou maten an sèvitè pitit gason, e pastè Bruno Jeanty, konsèy la, chak team yo k ap travay pou sè Carole, sè Astrid, sè Nativita, tout team yo, team sante, team detant, team finans, glwa a Dye, oh, tout team yo nan antèn de retrouvailles, m pote yo ba ou maten an nan kabare beni w, frè Anons, touche sèvitè, pastè Frony, kontinye geri l, touche l, pou l retounen sou pye l, pou l kontinye fè travay ou, e pastè Pradieu, nou leve Seyè, sèvitè, e yo ki gen, e manm fanmi yo ki pèdi, e nan antèn lan, kouzin mwen, espesyalman kouzen m ki mouri, Seyè Jezi, nan Sendomeng, Seyè, seche dlo nan zye kouzin mwen, Monique Paul, e m se Monique Lafargue, li se Monique Paul, nou gen menm non, se kouzin mwen li ye, se kouzen m ki mouri, m pote, e tout moun ki nan prizon yo, nou gen moun pami nou menm, e nou gen moun ki nan prizon, Seyè, o Jezi, defann yo, nou konnen gen ka ki dejenere, men ou se avoka, vrè le avoka ki konn defann koz, alelouya, maten an, nou leve fanm ansent yo ba ou maten an, Seyè, k ap pot bebe sa ki nan sal operasyon pou le moman, Seyè, tout moun ki gen yon surgery, yon operasyon, yo gen pou fè mwa de janvye, e Seyè, espesyalman mwen, m gen kèk surgery pou m fè, Seyè, m lage tout bagay nan men w, m konnen se ou menm k ap fè yo tout, se ou menm, Bondye, k abitye opere pitit ou, glwa a Dye, fè gras, Seyè, n leve tout fanmi yo ba ou, manman m, frè m yo, sè m yo, kouzen, kouzin, sè Mat, alelouya, alelouya, tout sèvitè, sèvant ou yo, Bondye, tout moun k ap tann ou, Seyè Jezi, alelouya, alelouya, alelouya. Amèn, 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 amèn. Mèsi Seyè, mèsi Seyè. Oh, gloire à Dieu, alléluia. Oh, gloire à Dieu, Bondye fidèl. Amèn. Depi Bondye desann pou l resevwa lwanj nou, pou l resevwa aksyon de gras nou, pou l resevwa plent nou yo, dlo nan je nou yo, li sere yo, li mete yo nan koup pou nou, kòm lansan k ap brile nan tounen l, li p ap rete konsa, l ap fè sa l gen pou l fè a. An nou sèlman mete lafwa nan li, paske lafwa nan li se yon remèd, li chanje twoub yo ki pi rèd. Moun ki gen anpil lafwa, doulè yo va tounen an jwa. Glwa a Dye. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Maintenant, que la paix et la grâce de Dieu, la puissance d'en haut, la bénédiction, gloire à Dieu, alléluia, gloire à Dieu, la bénédiction d'en haut jaillit sur nous. Hey, alléluia. Pou le Seyè mete tout lènmi yo an dewout, pou l jayi flam de feu sou yo menm e ban nou wout pou nou pase, pou jiskaske Jezikri vin chèche nou pou nou ale dans la gloire. Ale an pè, Bondye beni nou. Pa bliye, moun ki kapab, toujou rete nan lapriyè. Ke Bondye beni nou. Amèn. Bondye beni w tou, manmi. Bondye beni tout pèp la. Maranata, Maranata. Christ revient bientôt. Maranatha. Jésus revient bientôt, pèp sove a. Soyons prêts. Jésus revient bientôt. Les vaillants soldats, soyons prêts. Gloire à Dieu. Lè w prè, se lè w ret nan liy nan. Ou ret lakay Bondye. Ou toujou mennen yon vi e pou nan prezans Bondye, menm si w te nan travay, kèlkeswa kote w ye, ba tèt ou disiplin. Toujou ouvri pòt kè. Piga w ap ou nan zen, nou nan telefòn, nan pale moun mal, men nou priye pou moun, nou ede youn lòt, paske pa gen nou youn ki bon, nou tout se pechè nou ye, se youn ede lòt nan lapriyè. Toujou bay tèt ou prensip pou rete nan prezans Bondye, paske w pa konn kilè son twonpèt la ap sone, mache tou sove, kèlkeswa kote w ye, lè son twonpèt la sone pou w kapab tande lè w rete nan prezans Bondye byeneme, glwa a Dye. Se te yon plezi jodi 11 janvye, onzyèm jou nan mwa janvye 2023. Ke Bondye pa sispann beni nou, kouvri nou, kache nou, sere nou ak tout fanmi nou, kèlkeswa kote yo retwouve nan 5 kontinan, pa mwayen nou menm k ap fè efò nan levanjil, ki rete nan prezans Bondye. Nou konnen Bondye p ap ba nou sa nou sipòte, p ap ba nou sa nou pa ka sipòte. Bondye ap kraze sèkèy plan ènmi an pou nou, o non de Jezi ak tout fanmi nou. Bondye beni nou, pase yon bòn jounen. Fè kè w kontan e kontinye bliye tèt ou a fanmi w pou w kapab priye youn pou lòt. Lè w priye youn pou lòt, ou jwenn anpil benediksyon. M salye tout love mwen yo maten an. M salye Manmi Love ak fanmi li. Nou renmen l anpil nan Seyè a. Salye frè Marion. Amen. Glwa a Dye ak fanmi l. E sè Milding, makomè Milding. Lè de sè Marie, sè Dayana, pastè nou, pastè Mezak. Tout pèp la sove a. Sè Tata, sè Loulou, nou salye sè Emis, nou salye fanmi frè Inosan, sè Rigo, e la sè Bèna, nou salye tout pèp sove a maten an, Bondye beni nou. Depi nou di tout moun, LTLJ, e Bondye konn tout non moun, non yo nan pla men Seyè a, pa gen pyès moun ki ka efase yo, o non de Jezi, Bondye beni nou, bòn joune, e rete djanm djanm nan Seyè a, amen, glwa a Dye.